Èske w te konnen pi gwo pwen fò yon kandida a la prezidans Repiblik Dominikèn pa ni lajan, ni kapasite entèlektyèl li, ni pakou politik li? Men, li se Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn. Mantò, mantò! Ah, m gentan konnen w pa t ap kwè m cheri, men m pral ba w. Mezanmi leve, nou gen zen toujou! Men èske w te konnen tou Grapè, depi sou premye manda Abinader la, li te kaka pèp la, li te fè konnen depi sou premye ane a pa gon grenn Ayisyen k ap rete Repiblik Dominikèn? Mantò! Donk, li fè 3 premye ane nan premye manda a, li pa souke on branch pwèl nan mouda Ayisyen. Men, nan katriyèm ane sou premye manda a, lè misye vin sonje ke l pral bezwen pouvwa ankò, e gentan konnen pa gen ni de ni twa tèm ki pou ba l pouvwa ankò, se tèm ayisyen an. Ah, ou wè bagay sa? Ah, ou gen je, ou gen je. Touswit, nan kanpay dezyèm manda a, li anonse depòtasyon masif 24 sou 24, e pèp la menm ki son pèp ki enbesil, yo tonbe nan pyèj misye a, yo vote l, li prezidan vre. Pral gen zen! Ebyen se apati de la a, Dominiken yo pral vin pwouve inyorans yo ki pral vin koz peyi a klase pami peyi ki gen plis dèt dan lemond. Ah, kòmsi tout sa ap gen la, ann avanse. Donk, apati de la, ou ka wè nou les Haïtiens, nous sommes le point fort d'un candidat à la présidence République dominicaine pour être élu. Ou pale fransè? Ah, m pa konnen si l bon, men fransè k ap pale cheri. Woy! Ebyen, Gabriel, kote bagay la pral kòmanse egzajere a, se paske gouvènman misye a kòmanse vòlè twò fò. Vòlè? Donk, nan 6 an, gouvènman misye a prete kòb kote Repiblik Dominikèn pa janm prete nan 24 an. Prete! Èske w konprann sa m ap di a, cheri? Wi. Poko, fò ta di mwen videyo a poko like toujou cheri, sa k pase? Mande yo, mande yo. Like li, like li, like li. E touswit, gon gran skandal ki pral eklate nan peyi a kote ke SENASA, ki se enstans ki responsab asirans sante pèp dominiken an, kote dominiken ap travay maten, midi, swa pou y ap peye asirans sante pou tout fanmi yo, dominiken pral dekouvri yon bon jou, asirans yo pa ka kouvri maladi yo lè y al lopital, koz tout lajan yo te konn peye depi 6 an, se nan mouda nèg yo l antre. Koulye a si w pa t yon grapya yo t ap mande m kote m vle rive ki fè m fè tout diskou sa yo. Wi, wi. Epi grapyay, je voulais en venir sur la candidature à la présidence d'Alofoke. Èske sa se fransè grapyay? Wi. Donk, depi avan sa, Alofoke pa t janm konn pale de Ayisyen. E fò n pa bliye, si misye ka moun li ye jodi a, se gras a degouden Ayisyen. Paske, lè bagay yo pa t bon pou manman l, li desann li fè 3 zan 7 mwa Ayiti al chache degouden. E touswit, lide kandida a la prezidans vin nan tèt misye, e l gentan konnen tou si l pa manyen tèm sa a, li pa ka prezidan. Non, jamè. E san n pa bliye, misye fenk fè deklarasyon sa a. A partir de 2028, el haitiano que mate dominicano en suelo dominicano no pasará por juicio. Se va a matar ahí mismo. Yo lo dije, lo escribí y lo sostengo. Así es. Nosotros no vamos de que agarrar de que un haitiano y de que va a pasar por el debido proceso, un balazo ahí mismo. Jan nou tande a, apati de 2028, yon Ayisyen ki touye yon Dominiken sou sòl dominiken an, ou p ap menm gen chans pou pase devan jij menm, y ap tou touye w touswit la. E Ayisyen sa p ap gen aksè avèk pyès pwosè, pyès jijman, yon bal touswit. Sa leta di nan bagay sa mezanmi? Men nou debòde menn! Ebyen, avèk grenn pawòl sa sèlman, Dominiken yo prèske manje misye. E pa bliye, m gon videyo pou m pote pou ou kote misye kòmanse resifye bagay yo, donk li kòmanse pale yon lòt jan. E pa vre! Ebyen cheri, vin tande kòman Dominiken sa t ap mete nan bòl misye. Yo sé que esa es tu política y tú puedes hacer lo que tú quieras, nosotros vamos a votar por ti. Deja de estar haciendo mierda y hablando mierda. Ey, nosotros vamos a votar por ti. Porque el haitiano hace el trabajo que ningún dominicano, por más que le paguen, coño, lo quiere hacer. Si tú sacas a los haitianos irregulares de República Dominicana, no va a haber un dominicano, coño, que quiera hacer ese trabajo. Y hay que dejarse de esa mierda, coño. Misye di Alofoke konsa, nou gentan konnen tout tenten w ap di sou Ayisyen yo la, se politik w ap fè. Men, ti mari p ap moute, l p ap desann, nou pran nan kou sa twòp, nou p ap fout vote pou ou. Donk, tenten sa w ap fè la, sispann fè l. E kaka sa w ap plede pale maten, midi, swa a, sispann pale l. Nou pyès pa pral vote pou ou, paske pyès Dominiken pa ka fè travay yon Ayisyen fè nan peyi sa. E menm si w te peye l kòb ou te ka peye l la, li p ap janm vle fè l. Bwa kale! Pa tande! Bwa kale! E menm ou menm pandan w ap pale tenten w lan, ou gentan konnen si w ranmase tout Ayisyen ki ilegal Repiblik Dominikèn ou voye yo Ayiti, donk Dominiken p ap janm ka ranplase yo vre. Nosotros no queremos saber de los haitianos delincuentes. Mátenlo. Llévenselo, hagan lo que quieran con eso. Pero del haitiano trabajador del día a día, que sí lo necesitamos y sí lo necesita el país, no quieran ponerlo en contra tampoco, coño. Échale la culpa a los que lo dejan pasar por 500 pesos en la frontera, que son dominicanos, coño. Son dominicanos. Misye di konsa, m pa gen pwoblèm non, Ayisyen ki vin fè dezòd yo, k ap touye moun maten, midi, swa, k ap fè vye bagay nan Repiblik Dominikèn nan, la nou ka fè sa nou vle ansanm avèk yo, voye yo Ayiti. Men, sa ki vin chache degouden pou yo okipe fanmi yo a, k ap travay maten, midi, swa. Donk, moun sa yo kite mouda yo an repo. Epi tou, sispann lage chay la sou Ayisyen ki vin Repiblik Dominikèn ilegal. Se sou Dominiken pou nou lage chay la menm, paske se yo menm ki kite yo pase nan fwontyè a pou 50 pèso. Antouka grapyay, bagay yo kòmanse melanje nan mouda misye la. Pandan l ap bat pou l itilize Ayiti kòm pi gwo piyon pou l pase, ebyen se detwi l ap detwi tèt li. E menm si w ta tande misye prezidan grapyay, ekonomi peyi a pral efondre e peyi a pral rekonèt pi gwo kriz ki egziste nan limanite. Donk, ce serait son coup d'État au pouvoir. Fransè? Men an palan de sa cheri, ou vin landjèz tou wi. Bon, e pa de sa nou vin pale la. Landjèz pa landjèz, fò w like videyo anvan w ale. Like, like. Woy!